tout zanmi nou yo, kòman nou ye? Kòm dabitid, nou konnen THV Tube toujou rantre lakay nou pou l pote videyo pou nou. N ap di w mèsi avèk chak grenn abòne nou yo. Mèsi avèk chak nouvo ansyen abòne nou, sa vle di nou tout mèsi anpil. THV Tube renmen nou anpil. Jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou. Nou konnen THV Tube li menm li toujou pote videyo kote ke l ap sonje ke lasante se richès e l ap fè nou sonje ke lasante se richès. Ebyen jodi a nou vin pale w de anemi. Gen anpil moun, souvan yo di yo anemi, yo pa janm ka konprann. Men nan langaj medsin, nan pawòl medsin, moun nan di w wouch, m gon anemi. Ebyen lè moun nan di w li gen, sa vle di li pa gen san, li manke san. Lè moun nan di w li anemi, li ka rete li wè kò l blèm bagay, li di wouch m gèlè s on anemi m gen. Ou wè moun nan rete, jan ke medsen an toujou fè l, ou wè moun nan li gade zye l, li di yon lòt, gade anba zye m pou w wè, si w wè anba zye m, anba po zye mwen, si w wè l blanch oubyen si l wouj. Depi l blanch li anemi. Konsa moun nan li menm li toujou konnen ki fason pou l gade tèt li si l wè l anemi. Gen anpil moun tou se nan zong yo yo gade oubyen pla men yo yo gade pou yo wè si yo anemi. Gen anpil moun tou ki pa janm konnen pafwa do men w, andedan pla men w, padon, andedan pla men w konn tou wouj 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 wouj. Ou toujou panse se anpil san ke w genyen men se pwoblèm fwa ke li ye. Brèf. Ebyen, nou vin pale w kisa ke ou ka pran pou lè ou konnen ke ou anemi. Ou ale, ou al fè yon egzamen, pandan ou al fè yon egzamen, aprè prelèvman sa doktè a fin fè pou ou an, yo fin fè pou ou an, w ap wè ke yo di w konsa ou gen Kòmsi ou manke san. Se sa ki anemi an. W ap wè yo di w ou manke san. Imedyatman ke yo di w manke san an, ou pa pral bay tèt ou pwoblèm. Woy, pou w ap touye tèt ou. Woy, doktè a di m manke san. Non, ou gen anpil bagay natirèl ou ka pran aprè medikaman doktè ap ba ou an, ebyen pou w ka bat pou w rantre san rapid rapid. Kisa li ye? Premye bagay ke ou ta sipoze pran lè doktè di w ke ou manke san, li pa lòt ke dlo. Ou sipoze bwè anpil dlo pou kò a li menm, pou l gen anpil likid, ebyen pou likid sa yo yo menm, pou aprè l fin transfòme, ebyen pou ou ka jwenn bon kou san ke ou gen nan kò w. Kisa ankò ou sipoze fè? Anpil moun pa bwè ji kawòt. Ebyen ji kawòt li se yon kle pou ou menm ki ap chèche san. Li se yon kle pou ou menm ki gwo vant ki pral rive nan peryòd kote ke ou pral opere. Ou sipoze mete tout bagay ou ajou pandan se tan ou gwo vant ou konnen ou pral fè sezaryèn, ou sipoze bwè anpil ji kawòt, ou bwè anpil ji jis pou san w. Pou lè lè an rive, lè ou pral akouche, pou lè w al fè egzamen pou yo wè ou gen on kantite gram san ke ou ka opere a. Li vrèman bon pou ou, pou ou pa gen pwoblèm pou y ap mande w san agoch, san adwat, san sou kote. Ok. Kisa ke ou bezwen ankò? Ou menm ki konnen panzou, panzou se yon bon fèy li ye pou bwè paske li gen anpil vitamin ladan l e l ap ranplase san an rapid rapid. Ou menm ankò ki genyen lyann panye, ki konn neglije lyann panye, ou menm ki manke san, ki gen anemi sa, ebyen lyann panye a w ap itilize lyann panye nan soup, nan sòs pwa, w ap fè tout bagay avèk lyann panye, pa bliye. Lè w ap itilize lyann panye a nan sòs pwa, w ap itilize kawòt nan pwa sa a tou, ebyen w ap blende yo ansanm pou bwè, oubyen ou ka pou fè sòs pwa pou bwè, ou ka mete l sou diri, tou sa. Ebyen, lè w pran lann panye a, lè w ap fè yon soup blanch nan maten, ou ka mete li pou bwè. W ap mete lann panye a nan bouyon pou bwè. Ou ka fè ji lyann panye a tou pou kò w, pou san sa pou jwenn li rapid rapid. Kisa ou ka fè ankò? Gen anpil moun, lè yo gen pwoblèm anemi, ou wè moun nan li menm, menm fwi li pa janm manje, li pa janm fè anyen, moun nan pa manje fèy, li pa manje fwi, li pa fè anyen, epi li di w wi, medikaman l ap plede bwè, medikaman l ap plede bwè, medikaman l ap plede bwè. Men pandan w ap bwè medikaman an, kisa w pran ankò pou w ka jwenn san sa pi rapid? Pi rapid, gen anpil moun tou, anemi an, yo konn santi ke yo blanch, yo blanch, yo blanch. Gen moun ki gen anemi falsifòm, m pa di moun sa a pou l ap plede rete nan panzou, pou l pa swiv byen tretman doktè a, pou l ap rete pou l nan, pou l nan lyann panye. Fòk ou swiv tretman doktè a byen. Yon moun ki fè anemi falsifòm, SS oubyen AS, moun sa yo, w ap toujou wè moun sa gen doulè. Jan ke m di nou an zanmi m yo, anpil moun tou ki gen anemi falsifòm, li pa pwoblèm si tout fwa ou fè bagay sa yo pou bwè trè souvan, paske l ap bon pou ou, paske gen anpil moun ki fè anemi falsifòm nan, ou tande moun nan e senti l ki ap fè l mal, e ren l, do l ki ap fè l mal. Mwen konseye nou pou nou bwè ti ji manyòk nou. Nou ka mete kawòt bouyi avèk manyòk lan, nou blende l pou nou bwè. Nou ka manje manyòk la konsa paske pou nou kenbe zo a pou l fèm, paske lè kò nou ap fè nou mal, li menm fè zo a fè nou mal tou. Nou ka bwè ti lwil kokoye. Moun ki fè anemi falsifòm yo, nou ka bwè ti lwil kokoye jis pou grese zo nou, paske l fè tout zo moun nan fè l mal. Ok, on moun ankò ki anemi, kisa ou ka pran ankò? Ou ka pran navè, ou fè ji pou bwè. Ou mele l avèk kawòt, ou fè ji pou bwè, li nòmal. Ou menm k ap fè bouyon, ou sipoze mete ti navè nan bouyon an pou ka manje. Paske pa bliye navè a li se yon bagay ki vrèman vrèman fò. Pa manje l chak jou pandan m di pou nou pran l lan. Nou ka pran l 2 fwa pa semèn. Imedyatman ke nou pran l 2 fwa pa semèn, ebyen n ap kontwole kò nou, ebyen aprè yon mwa, nou sipoze al fè yon emogram. Aprè nou fè emogram nan pou nou konnen a konbyen gram san ke nou ye, konbyen ki ogmante sou sa ke nou te genyen an lè nou te anemi an. Se tout sa pou nou fè zanmi m yo. Paske nou konnen TH Vertube toujou di nou, lasante se richès. Tout tan ou gen sante, ebyen se tout tan ou viv pi byen, ou viv pi alèz. Imedyatman ke ou pa gen sante, tout tan nou gen lasante, ebyen se tout tan nou viv alèz, jan TH Vertube toujou di nou an. Pa bliye, pataje videyo yo, like videyo sa, kòmante, paske gen anpil moun ki anemi, ki pa menm rann kont ke yo anemi. Imedyatman ke ou fè remèd sa, ebyen w ap santi ke ou nòmal, w ap santi ke ou te nan feblès, ebyen w ap santi ke kò a li menm, li vin pran pwa, paske ou vin santi ou gon bagay ki ogmante, ou menm ki pa t konn si ou te anemi, ou fè remèd sa ke nou di w lan, ebyen l ap bon pou kò w, l ap bon pou ou menm, ou menm k ap pèdi nwit, mwen konseye w al fè l pou w jwenn sa ke ou t ap chèche a. Paske pèdi nwit pa dous, ou menm k ap travay, fè l. Ou menm k ap travay nan nwit, fè l. Ebyen, pataje videyo a jan ke nou di w lan, like, kòmante, mande nou videyo pou nou pote pou ou. Babay, a la pwochèn.